Ka pale a moun, tout zanmi m, m ap rele, m pa ka fè w soti, m pa ka fè w vire. Ou panse m ka vin fonksyone konsa la? Men Patrick, depi o kòmansman ou te konn kijan bagay la te ye. Non, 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 m p ap vin fè sik pou ou la menm, cheri. Kijan sik la? Non, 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 m p ap vin fè sik pou ou la menm, ni tansyon, ni sèl. Non, men, se yon bagay ki trè senp. Menm piman m pa bezwen. Anyen menm. Se yon bagay ki trè senp. Mwen te toujou sou sa. Non, jan w di nan la, gade, ban m esplike w yon bagay. Se samdi k pou di w kòman dimanch w ap ye. Depi samdi w lèd, dimanch ou tèt anba. E jan m wè samdi m kanpe la avè w la cheri, ah, m pa nan bagay sa menm. Bagay sa m pa dwe fak mwen, m pa wè m konn poukisa menn ou rele m vin bagay nan tout pale anpil sa yo, fè m bagay menn monte desann. Oh m gen biznis m ap regle. Ou konn konbyen kòb w ap fè m pèdi la cheri? Tout kòb sa yo m ka ba ou yo. Ou konnen sa. Non, men sou kou. Ou wè libète pa gen pri. Libète pa gen pri cheri. Ou wè m pale klè avè w. Ou wè m pale klè avè w deja cheri. Jan m kanpe la cheri, m kanpe an sòlda. Se yon sòlda m ye mwen menm, ami m sou mwen.